Wi. Ey, men mwen. Manman te di l ap kite yon bagay mwen. Al gad sou tab la w ap wè sa k nan ti bòl la wi. Enben ok, m kontan tande w wi. N a pale yon lòt lè. Enben ok. Ey, men sa ye la. Aprè yon semèn m fè ap bwote dlo. Konsa nou chwazi rekonpanse m? Konsa semèn mwen fini? Ban m di w, isi a pa gen òfelina non, ni pa gen yon mezon despwa la. Yo ba w sa, si w pa ka manje l, bay chen an li. Konsa w ka pale avè m? E dlo pou m fè chòdè, dlo pou m fè lesiv. Mwen, rezèvwa, m plen tout. Ey, konsa la, sa nou pa wont pou nou resevwa m a sa? Sa l gen? Ou pa wè avanyè manman m te voye al achte 2 ti ba savon, on grenn digo, pou w pa ale? Ou janm tande yo di yo pral kwit savon koule a sòs digo? Ah, sa vle di Lizla, se bay manje sèlman pou yo voye achte? M pa konnen, ou janm wè moun al achte savon pou yo niche dwèt? Bagay si w ap di a, lè fini tout bagay pou m prepare. Mwen pral fè dans. Poukisa wi? Non, mwen pral bay lwa manje monchè. Mwen tab la gon gwo bòl manje. Gwo bòl. Manje papa m ki dyab la? Manje papa w li ye? Wi. Papa w boure. Lè manman m vini m ap di l sa pou. Non sa e bay frekan wi, lè manman m vini m ap di l sa pou. E pa fòt mwen non, manje mwen reti pou papa w la, e bay moun wè bay lwa wi. Gwo bòl manje wi. Papa m ki lwa a? Ok, mwen mande w padon. Ok, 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 ou di, ou al di manman w sa. A pawòl ou a, m te pale pawòl ou avan e. Ki pawòl? A, dènyèman lè w te ansent, manman w te konnen? Oh! Kote w jwenn pawòl sa a? Mache, m pa pale. Li pa rive sou nou non. Pa paske w konnen. E la m manje, m pa met pawòl ou nan lari, ou te ansent. Ou pa t ansent? Oh! Sezi wi. Kote w jwenn bagay sa a? Ou pa mwen sezi, ou pa mwen sezi. Tèt glas, tèt glas. Pa pale fò non pou manman m pa konnen. Lòt bagay ou konnen, pa pale pa m nan, m pa pale pa w la. Enben ok, m p ap di sa non. Ok, pa gen pwoblèm. Enben vin non baz, vini. Vin chita pou manje. Vin chita pou m manje? Wi. M ap rete. Oh. M al manje lakay pito. Poukisa? Mwen m pa vle manje kay moun. E de chantè pale.